patwon, zòn nan kòmanse eklere. Oh, bon, se de gwo nen, wa wè. Wa wè. Sa te fèt gen lè fou, mezanmi. Zòn nan eklere, papa. Moun lavil desann ladan l serye, wa wè. Se de bèl machin. On seri de moun ki soti anba ki vin la. M tande se Leta. Yo vin sezi tè nan men peyizan yo la. Sou zantray nou, n ap pase. Pa janm di moun yon jou. Si, wè ti eleman sa. Se yon ti eleman ka fè stil. Kòmsi li mete l siperyè moun isi a. E mwen menm konnen se mwen k granmoun isi a. Patwon depi l pase isi a la, li pa janm salye moun non. Chak tan l ap pase, li wè yon moute ki do li, li konprann se lavil l al ye la. Pa moun li pa respekte. Ide m di m fè yon travay ansanm avè l. Monchè atè plat. Mwen menm m p ap isi a pou yon timoun konnen l ka vin ouvè zèl li. E mwen menm m konnen m se moun ki soti nan move nasyon. Atè plat la, men sa m ap fè. Paske timoun ret timoun. Men sa m ap fè. Atè plat. Monchè, m ap foure men m nan san. Monchè, m ap efase l. Paske m pa ka, m p ap kapab, m pa gen kè atè plat pou l ap pase devan m nan la. Hein? Etanke mwen menm ki posede anpil bagay, pou timoun nan pa ka salye m. Hein? Enben, li pa viv atè plat, men sa m ap fè. Tande non. Mwen pa ta dwe fè yon ti refleksyon avan w di sa. Ah, e timoun ou ye atè plat m ap pale ansanm avè w. Men sa m ap fè. M gon enstriman lakay la. Sa yo rele pajanm. Ou tande atè plat? Materyèl la. E, ou konn, e, m ap pale ansanm avè w. Se yon bagay ki frajil li ye. Wè yon trejou la m ap deliye li kote l ye a, li dekale pla men. Se sa k fè w wè te wè men m anfle konsa. Ah, ok. Li bon, li bon. Si w wè l dekale pla men w, li bon wi. Si yon moun pile l menm, sa w te, l ap domaje l wi. Wi, se sa. M ap ba ou li atè plat, ou tande? Pou w konn sa w ap fè. Pou w a degaje w. Pase, ti nonm sa ban m pwoblèm isi a. Pase pa gen yon jou l pase la pou l salye moun. Ah, n ap kalifye l pou dezyèm tou. Wi, se sa. M ap fè sa. M ap ba ou. Nan premye tou l pwale, afè dezyèm tou a, l pa gen dwa janm tounen sou tè sa. Wi, se sa. Ou tande sa m di w la, tande. Se frekan pou Franco pitit mwen ta frekan pou l ta pase sou granmoun pou l pa salye l. Pase mwen menm m pa leve timoun mwen konsa. E timoun mwen p ap pèdi lavi l mal tou. Pase se yon timoun ki edikasyon l ye. Li pa t ap fè sa. Se yon timoun ki byen edike, tèlman byen edike, timoun nan nan tout bouk la, tout moun gentan konn se pitit ou li ye tou wi. Paske ou konn. Oh Jeff! Ay! Jeff! Yo. Kote w ye konsa menm? Ah! Kousa w ap yo konsa? Ah monchè Jeff menm. Ah monchè m. Se byen menm. Ah nou bèlè menm. Kòm se lè m vin pa rete raz. Lè m vin pa rete menm. Konsa tout moun anfòm menm? Ya tout moun anfòm, tout moun anfòm. Jeff, dat m pa wè w menm. Fòk ou konn bagay yo baz. Kèt zoom la menm. Ah, twò prese menm. Lavi la gen moun. Sa pran jodi a gen moun. Ah, fòk ou pa konn m pa ta ka toutouni menm. Hein? Fòk ou la toutouni. N ap chanje mayo. Kèt. Aprè Jeff. Wi, sa trè byen. Mayo fò, mayo fò, baz. Sa fè. M ap bon mayo sa. N ap chanje mayo, mwen pa wè anpil non, sa. Misye. Sèl seye menm. Oh, shit, m poko mete sou mwen. Ah, men pa pa chè menm. Jeff. Yo, sa vle tcheke m tcheke w menm. Hein? Tcheke m tcheke w. Paske sa konn. Men m konnen m pa wè w, m gentan konn non la. Shit man. Kòman w wè man? Men bon, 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 pa pale, papa. Pa gen pwoblèm. Ok, frè. Alèz. Ou tande sa dlo la tèt la. Ou wè l byen wi, ou wè kijan l ye wi. M wè son mayo a ba, gri, epi blan nan mitan. M wè mayo a. Enben se sa tèt plat. Pa vè. Ann ale a tèt plat, ann ale. Pa pale fò non paske bagay sa pa. Ann ale. Paske m ap ba ou li. Ou konn kote l konn pase. Wi. Enben ann ale. Pa gen kou manke. Ann ale a tèt plat, ann ale. Pa pale sa fò non m konn kiyès ou ye. Non, non. O non de mawon lakwa, mawon kriminèl, mawon samdi, m konnen sa patwon bann nan la pa gen pou mande a. Fok pete fyèl kay la kanmenm m ap pran. M ap pran l kanmenm. Bon jodi a la, toutan l pa pase, m pa konn pa m ap fè la. E m ap fè l, m ap li pa ka pa pase. Bagay la ap rache dan wi mwen. Anba way!